Èske w panse Trap Kreyòl la t ap menm jan jodi a si Asap Fresh pa t egziste? Byenvini nan MB Wonder Bizarre Music Show, emisyon kote n ap dekouvri istwa atis yo, mizik yo, ak eritaj yo kite dèyè. MB Wonder Bizarre Music Show! Jodi a, ann pale de yon non ki make istwa trap kreyòl la, ki se Asap Fresh oubyen ASAP Jesus. Vrè non li se Marc Daniel Cuvier. Li te fè pati D-Shit, epi depi ti jèn li te ede fè trap kreyòl la rive jwenn yon gwo piblik. Anpil moun sonje l pou mizik tankou Balèn Bouji, Defans Elefan. Men, se Dodama ki te fè yon gwo bri sou rezo sosyal yo ak nan lari a. Mizik sa a, li te tounen yon fenomèn pou anpil jèn. Men, malerezman, nan mwa novanm 2023, Asap Fresh te vin disparèt. Aprè sa, fanmi li ak pwòch li yo te vin konfime lanmò li. Disparisyon li te choke anpil moun nan endistri mizik ayisyen an. Sitou paske li se youn nan atis ki t ap monte pi vit nan trap kreyòl la. Jiska jodi a, anpil fanatik kontinye koute mizik li yo. Sa montre yon atis ka kite eritaj menm aprè li pa la ankò. E ou menm, ki mizik Asap Fresh ou p ap janm bliye? Èske ou panse li te youn nan pi gwo figi nan trap kreyòl la? Di m li nan kòmantè a. Se te MB Wonder Bizarre Music Show. Si w renmen vin dekouvri istwa atis ki make mizik la, pa bliye vin swiv paj la. N ap wè nan lòt epizòd la. I'm busy baby.